Bonjou, bonswa, fanatik mwen yo. Aswè a, kote nou retounen, n ap pale sou yon ti pati, men li toujou sou menm pati lanmou an, men se pa pati lanmou 10 la ke nou gen dwa ap rete tann. Antouka, nou pral kontan sou pati sa ke n ap pale aswè a. Yon bèl mizik tou, e anpil fi ap pran anpil egzanp nan pati sa. Paske pati sa pral pale kòman pou w jere yon moun ke w renmen anpil, kòman pou w jere yon maryaj, kòman pou w jere yon moun ke ou te ansanm avèk li lontan, e kòman pou w jere yon moun ou vin rive gen yon pitit ansanm avèk li. Sa se pou plis fi l ap plis enpòtan. Rete branche, n ap tounen talè konsa avèk nou. Avant leur mariage, à l'aveuglette, ils s'aimaient. Ils regardaient dans la même direction et ont admiré les couleurs vives du bonheur. Mais après, les vents du désespoir ont balayé leur vie conjugale. Et cet amour qui les a unis se trouvait enfermé dans les tiroirs des oubliettes. Lè ou gen yon mennaj ke ou renmen ansanm avèk li oswa yon mari, lè ou pral kouche bò kote li, ou pa ta sipoze mete yon gran rad sou ou, paske mesye sa a, l ap manke jwenn feeling de bò kote pa w. Gen gason ki pa renmen lè fi gen gran rad sou yo. Gen gason ki renmen lè fi a gen se de ti bout jip, ti bay chemiz de nwi, lè fi a pral dòmi, li santi li kontan de bò kote pa l. Antouka mezanmi fanatik mwen yo aswè a, espresso pou fi yo, sa se plis pou nou aswè a. Pafwa gen fi lè w tande yo gen yon pitit ansanm avèk yon gason, e lè w tande yo vin rive avèk yon gason, yo marye avèk yon gason, yo bliye tout jan de feeling yo te konn bay gason sa. Se pa konsa pou w jere yon maryaj, e se pa konsa pou w jere yon lanmou, e se pa konsa pou w jere yon relasyon ke yon moun ke w di w renmen anpil. Si w te konn toujou kontinye bay feeling lan, toujou kontinye bay feeling jan w te konn ba li depi nan kòmansman an. Lè w wè nèg la antre, li jwenn ou avèk yon gran rad sou ou, ou wè l fache, met nan tèt ou gen yon bagay ki pa fè byen, se gran rad la w gen sou ou a. Toujou genyen yon ti bagay kale kò sou ou, yon ti bout jip, yon ti chemiz de nwi, yon ti tanga sou bò sou ou menm. Lè konsa ou fè nèg sa santi l ap viv. Dekwa pou yon lòt fi pa fè l pou li. Si yon lòt fi fè l pou li cheri, ou deja pèdi gason sa. Paske gason li menm li renmen feeling anpil de bò kote pa li. Se pa kesyon pou ki nou te marye, si wè nou toujou ap fache, se yon bagay ke gason an pa jwenn de bò kote pa w ki fè kè l kontan, paske lè w marye avèk yon moun sa pa vle di w pou pa ka bay feeling jan w te konn ba li li a, pou pa ka rete an tanga sou li, pou pa ka rete an chemiz de nuit sou li, pou pa ka rete an kilòt sou li, pou pa ka rete an ti bout jip sou li. Gen gason ki renmen sa anpil de bò kote pa l. Paske gen gason ki sansib pou feeling li. Se feeling nan ki pou fè l gen anvi fè bagay avè w chak jou Bondye mete sou latè. Men si li pa jwenn li de bò kote, li p ap janm gen anvi fè bagay ansanm avèk ou. Feeling nan li menm li trè enpòtan. jan tou, lè w gen yon mennaj ke ou renmen ansanm avèk li, lè li di w konsa, li pral rele w nan yon ti apèl videyo, li trè okipe, cheri, tann yon ti moman, m pral ba w yon ti apèl videyo. Fò w gentan konnen kisa l vle di w, kòman pou w konpòte w, kòman li ta vle wè w. Li pa menm bezwen di w sa ankò, fò w gentan konnen, fò w gentan konnen kòman pou w mete w, kòman pou w konpòte w. Se pa just mete ay mete pantalon sou ou, gran rad sou ou. Se pa konsa li vle wè w. Li gentan apwouve w sa, ke lè li di w ke li pral rele w yon lòt ti moman nan apèl videyo. Fò w gentan ka konprann kòman li pral vle wè w. Se ou menm ki pral fè kè li kontan nan yon fason pou li ka toujou ba w apèl videyo a nan chak jou Bondye mete. Pa mande Bondye, nèg sa vin rive jwenn yon fi ke l ap rele nan apèl videyo, fi sa koumanse ap bay ti plezi, ap bay ti feeling. Kisa w panse de bò kote nèg sa? Ou p ap janm kapab tande ankò. Chak kan li rive anndan kay sa, se yon pwoblèm l ap ye pou ou menm ansanm avèk li. N ap toujou kapab fache, paske li gentan fin pran kont feeling li nan men fi deyò a, fi a gentan fin fè kè l kontan, e ou pa menm konnen si li pa gentan bat laponyèt de bò kote pa l. Fò w gentan konnen si li gentan bat laponyèt de bò kote pa l. Lè li vin antre anndan kay la, li vin kouche, li p ap gen okenn feeling de bò kote pa w. E vin wè lè li antre anndan kay la, li jwenn ou avèk yon gran rad sou ou. Li pa jwenn okenn feeling. Feeling nan li menm, mezanmi medam, li trè enpòtan pou yon gason ke w ansanm avèk li. Kit lè w te marye, kit lè w pa marye, kit lè w te gen pitit, toujou kontinye jan w te kòmanse ansanm avèk li a. Lè konsa, w ap jere lanmou an yon pi fò, w ap jere maryaj la pi fon, w ap jere mennaj la, relasyon an pi fon, e w ap jere pitit la pi lwen toujou, paske gason renmen pran feeling li anpil de bò kote pa l. Pafwa, lè moun nan marye, li vin egrèt maryaj la, se bò kote fi a, e konsa tou li ka bò kot gason, li ka bò kot fi a. Gen seri de bagay, gen seri de atansyon li te konn jwenn lontan, lè nou fin marye, li pa jwenn yo de bò kote pa nou an, bò kote pa w ankò. Kisa w ap panse? Men lè li vin jwenn yon lòt fi ap fè sa pou li, li prale, e m pa ta vle pou pèdi relasyon sa w fenk kòmanse a. Toujou kontinye bay mennaj ou feeling, toujou kontinye rete an ti bout jip, toujou kontinye rete an ti wòb sou li, toujou rete an chemiz de nuit. Lè li pral rele w nan apèl videyo, gentan met nan tèt ou, gentan met nan tèt ou kòman li vle wè w nan apèl videyo sa. Se yon kè kontan ke l ap chache de bò kote pa l. E li ta toujou vle pou li wè w nan apèl videyo a, pou kè l kontan, pou li toujou ap souri, pou li lè li leve, pou moun mande kisa Levon genyen li gwo konsa. Mezanmi fanatik mwen yo, si m manti na di m manti aswè a. Pafwa, nèg la gen dwa achte yon bagay pou ou. Lè w tande li di w 50-50 lan, li menm l achte yon krèm pou li, epi li menm li gen dwa achte yon fo bagay pou ou menm. Enben, fo bagay sa l achte pou ou a, ou menm pou w kapab itilize pou tèt ou. Li menm l achte krèm nan, li menm pou li itilize lè l ap pran feeling, lè li rele yon lòt fi nan video call, lè fi a ap bay feeling, li menm kote li menm, l ap, m pa menm bezwen di sa m te kapab di a, nou gentan konnen. Kote l ap fè efò pou li wè si li kapab. Nou konprann? M pa bezwen repete. Si nou vle m repete, epi n a di m sa. Pafwa, depi w tande li li fin djak pou tèt li, lè li vin kouche bò kote w, li p ap gen okenn feeling pou ou menm, paske li gentan fin pran feeling lè yon fi nan video call, paske ou menm, li pa jwenn li bò kote pa w. Lè w pral dòmi bò kote l, se gran rad ou gen sou ou oswa pantalon. Ki feeling nèg sa pral gen pou ou? Mezanmi medam yo, ban m di nou, konn jan pou nou jere yon mennaj ke nou renmen anpil, paske gen gason ki renmen feeling li anpil, ti bout jip, ti chemiz de nuit, ti rad, lè nou chita, kòman pou l ap gade nou, kòman l ap pran feeling. Gen gason ki renmen lè l ap gade janm nou, pou l ap gade kilòt ki sou nou an tou. Mezanmi, antouka, bagay sa se yon bagay ki trè enpòtan pou yon gason. Gade kòman nou ka jere yon mennaj, yon nèg ke nou di nou renmen anpil, kòman pou nou jere l yon fason. Tout fi k ap tande m aswè a, e si nou ta gen yon mari, yon mennaj, nou ansanm avèk li, nou vin soti sou li, l ap pran yon feeling nan yon video call, yon lòt fi ap ba li. Kijan ke n ap santi nou? Hein? Kijan ke w ap santi w nèg sa k ap pran feeling nan video call la? Ou pral fache ansanm avèk li? Non, ou pa ka fache ansanm avèk li. Paske ou menm li pa jwenn li anndan kay la nan ou menm, li pa jwenn li lè li ba w yon ti apèl video, li pa jwenn li lè li chita bò kote w. Men, si l jwenn li nan men yon lòt, sa w vle pou li fè? L ap toujou enterese nan telefòn nan pou li rete chak jou pou l ap pran feeling li. Espesyalman lè w ap viv avèk yon moun long distans nan relasyon, depi w wè mennaj ou rele w nan video call, fò w gentan konnen kisa li vle wè de bò kote pa w. Ki aksyon li vle jwenn de bò kote pa w? Ki feeling li vle jwenn de bò kote pa w? Se pa just rete an pantalon. Li pa bezwen wè w an pantalon. Lè w wè li rele w nan video call, li bezwen wè w an ti bout jip, an chemiz de nuit, an ti wòb, lè w chita, pou l ap gade janm ou, pou l ap pran yon sòt de feeling de bò kote pa w, pou kè li toujou kontan, dekwa pou li pa ta jwenn li nan men yon lòt fi pou w ap fè l pou li. Paske si jwenn li nan men yon lòt fi k ap fè l pou li, ou deja pèdi gason sa de bò kote pa w. Antouka, tout fanatik mwen yo k ap tande m aswè a, moun Pòdepè, Jean Darny César k ap tande m nan Pòdepè, Majorie k ap tande m nan Pòdepè. Dorothy k ap tande m nan Claeucy. Pirèt k ap tande m nan Claeucy. Ketly k ap tande m nan Sendomeng. Dinia k ap tande m aktyèlman kounye a ki nan Sendomeng, nan Santiago. Richard zanmi pa m k ap tande m Dèlma 19. Joceline k ap tande m nan Petyonvil. Esther k ap tande m nan Petyonvil. Kisa w pou nou panse aswè a nan pati mwen pale aswè a? Desmith k ap tande m nan Claeucy aktyèlman kounye a la. Frè Era k ap tande m nan Dèlma 19, Frè Jil k ap tande m nan Pòtoprens, kòm mwen pa konnen ki kote ke w abite. Antouka, tout zanmi k ap tande m nan Pòdepè, Pòtoprens, Okap, Gonayiv, Tigwav, Esther, Pon Sonde, Pòtoprens, tout kote k ap tande m aswè a, se yon plezi pou mwen pou m te retounen avèk nou aswè a, pou m te fè yon ti blag ansanm avèk nou. Kèlkeswa fi k ap tande m aswè a, konn jan pou nou jere mennaj ou nan yon fason, nan yon feeling, paske gen gason li menm, Li renmen pran feeling li anpil nan yon fi. Especially lè l ap gade fi a nan video call, lè l ap gade janm fi a epi pou l ap gade kilòt fi a anba ti jip la. Sa se yon plezi pou yon gason. Nan sa, w ap pran yon gason nan tout fason. W ap fè gason an fou tout jan w te kapab fè. Menm si gason an te fache, depi w fè sa w rele nan video call, li koumanse ap pran feeling nan nan ou menm, l ap gade w yon fason, nan ti bout jip, l ap gade kilòt ou sou ou, ou vin fè yon lòt chanjman pou li menm. Li vin bliye tout sa, tout fache li te fache, li gentan pa fache ankò. W ap koumanse tande, cheri, oh, m renmen jan w ap pase a, cheri, m renmen jan w kan rete a. Se konsa w pral jwenn de bò kote pa l. Antouka, tout medam k ap tande m aswè a, met sa nan tèt nou, pran sa, kòman pou nou jere yon mennaj, yon mari e yon moun ke nou gen long distance. Konnen byen lè yon mennaj rele nou long distance nan video call, li pa bezwen just rete ap gade vizaj la sèlman. Li bezwen pran feeling. Nou pa bezwen rete kòmsi toutouni an moun nan. Paske gen gason ki renmen pran feeling nan ti jip, nan ti wòb, nan chemiz de nuit, lè w pral dòmi. Se yon plezi pou yon gason. Si nou konn se manti m ap ban nou, si nou gen yon mennaj nou pa t konn bay feeling, lè li rele nou nan video call, eseye bay yon ti feeling pou nou wè. L ap toujou gen anvi rele nou nan video call, l ap toujou anvi pale ansanm avèk ou nan video call. Eseye bay yon ti feeling nan ti jip pou wè. Lè w chita, fè yon chita yon jan pou l ap pran feeling nan janm ou, pou l ap gade ki koulè kilòt ke w genyen sou ou. Se yon pi bèl plezi pou yon gason. Se pa bagay m ta sipoze di yon fi paske se yon gason m ye tou. Paske m pa ta renmen pou yon gason ap di konsa, oh, m ap bay sekrè gason. Paske se ou menm ki sipoze jere yon maryaj, yon moun ou gen timoun ansanm avèk li. Paske si w pa jere nan fason sa, maryaj la p ap rive lwen. Relasyon an p ap rive lwen. Lanmou an p ap rive lwen. Paske feeling nan li menm, se menm pati lanmou an toujou. Se menm lanmou an ke w ap jere. Ebyen se konsa pati lanmou an ye de bò kote pa tout moun. Paske feeling nan li menm se yon bagay ki trè enpòtan pou yon gason k ap viv sou latè, k ap rele w nan video call. Lè l rele w nan video call, ou gentan konnen kisa, kòman li vle wè w, kisa li vle wè de bò kote pa l. E sitou lè l ap travay, lè li rele w nan video call, lè li rele w nan video call, lè w bay yon feeling, li vin santi li kontan, li vin gen yon fòs ap kouraj lè li travay nan travay la. Ou pa bezwen rete kòmsi toutouni pou moun nan non, men feeling nan li menm, li trè enpòtan pou yon gason. Sa se pou fi aswè a, pou fi k ap gen mennaj. Antouka mezanmi, sa fè m plezi aswè a. Sa se pou nou. Si m manti, n a di m manti, epi n a fè kòmantè anba videyo a, epi pataje pou mwen avèk tout zanmi nou, tout moun, epi di yo fè kòmantè, epi di yo abòne, epi m ap vin avèk plis enfòmasyon nan pati sa a toujou.